Hi guys, welcome back to my channel. Thank you guys so much for tuning in today. So guys, videyo m pote pou nou jodi an, se yon videyo kote ke m ap montre nou kisa pou nou fè, kijan de ti egzèsis nou ka fè pou nou kenbe kò nou avèk kè nou aktiv, ok? Ok guys, so, si nou menm jan avè m kote nou pa gen tan, nou gen pitit, nou gen travay, nou gen lekòl, se kouri la, kouri la, vin bò isi, pran machin nou kouri al la, pran machin nou kouri vin bò isi an. Nou pa gen tan pou n al nan gym. Bon, mwen menm m pa kwè m ko janm met pye m nan gym. M pa gen tan, m pa janm al nan gym. So anyways guys, si nou menm jan avè m kote ke nou pa gen tan, nou pa gen tan pou nou menm grate kò nou, eseye fè ti egzèsis sa yo. Nou te mèt se nan travay nou ye, oubyen nan bathroom nan travay nou, oubyen lè nou nan lekòl la, nan bathroom nan lekòl la, oubyen lè nou fèk vin lakay nou. Nou ka toujou fè ti egzèsis sa, ti egzèsis sa yo, ki pou just fè kò nou aktiv, ok? Gade nou wè jan mwen byen sek, ok? Mwen gen yon ti bagay m mete anba vant mwen ki fè ti vant mwen plat konsa, vant mwen pa that plat, I wish. But it used to be, but it's not that flat, ok? Ok. Zara, what's up, mama? Okay, guys, let me put this thing back inside. Ok, guys, ann kòmanse avèk ti egzèsis. Ti egzèsis sa yo, nou ka kòmanse bay, pou n fè bra nou yon ti jan aktiv. Ok, nou gen dwa fè sa pou yon minit, yon 30 segonn. Pa konnen, nou just sipoze fè l. Next bagay nou ka fè, nou bezwen do nou avèk tout senti nou aktiv, engage nan egzèsis la, ok? So, nou pa bezwen fè men touche avèk zòtèy nou, se pa sa n ap eseye fè, se just n ap just eseye kenbe tout do nou, tout kò nou engage. Ok, there we go. Ok, nou gen dwa fè sa pou 1 minit, 2 minit, 3 minit, 5 segonn, I don't know. But nou sipoze fè l. On lòt bagay nou sipoze fè ankò, guys, si nou pa gen tan pou n al mache, well, nou probably pa gen tan pou n al mache. So, nou ka fè yon ti kouri an plas. Si nou gen tan pou n al mache, bravo pou nou. But men m pa gen tan m al mache. Oh my goodness, m pa gen tan. So, nou ka fè yon ti kouri an plas ki ap fè kè nou santi l vivan. Fè kè nou santi l vivan, ok guys? Manny, let's go. Nou just fè yon ti kouri an plas. Oh, gade w wè jan m gentan bouke. Depi w pa gen tan ou pa janm al fè egzèsis, nenpòt ti sa w fè ou gentan santi w bouke, ou prèt pou mouri. Epi one thing guys, nou pa sipoze janm bliye, se stay hydrated. Pa janm bliye bwè dlo. Si nou pa ka bwè dlo boutèy, oubyen n ap bliye al pran dlo ki nan koulè a, nou ka gen yon ti po konsa, nou mete nan kote nou ye pou nou bwè dlo. Ok? Zara! Anba tou, wi. Sa se yon ti lemon water. M ap bwè la, guys. Ki trè bon. Ki bon pou sante nou. K ap ede nou. Ey, ey, ey. Ey, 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 ey. Ey, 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 ey. Ok. Pa janm bliye fè ti bagay sa yo. Ti bagay ki byen fasil nou ka fè lakay nou, nenpòt kote nou ye. Y ap ede nou. Y ap bon pou kò nou. So guys, please, fè ti egzèsis sa yo. Nou pa bezwen touye tèt nou si n pa gen tan pou n al nan gym. Se pa kò nou nou bezwen build, al fè mouda n gwo, fè pil bagay sa pou n al nan gym. Nou gen dwa pa al nan gym, but sonje, si n gen tan pou n fè yon ti mache, fè l. Men, it is what it is. Lavi a di. Oubyen tou si n vle fè ti squat, nou ka pran pitit nou pou n fè ti squat avè l. So, yeah, nou ka fè ti squat avèk pitit nou. Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Yes, guys. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to subscribe to my channel. Give this video a huge thumbs up. Oh my goodness. I'm out of breath. I'm so tired. Wow. Anyways, guys. Bye.